Se chajè k ladan yo, yo tou chaje. Depi chajè nan men w lan fini, bese ou pran chajè epi mete. Lè fini met bal nan bouda nèg yo san pitye. Pa bezwen konnen. Vide bal sou nèg yo. Ou tande byen sa m di w? Men nou wi. Bagay M82 a. Men nan langyèt nou la. Sòti rapid, vin jwenn nou. M pap janm bouke remèsye nou tout moun kap kòmante, kit ou byen kòmante, kit ou mal kòmante, men map toujou remèsye nou paske san nou pa gen travay la. E jis mal chache map pot plezi pou nou, nou menm tou kontinye banm love la, nou mèt kontinye kòmante paske gen de pafwa nou di yon pawòl e pa fòt nou men map toujou di nou m renmen nou, m renmen nou ann enjoy. M pap janm sispann remèsye nou tou le 4 kwen peyi a, paske m gen anpil moun la, anpil kote kap di m tèl kote yo sòti, si m ta pran pou m ap remèsye nou, m pa konn kijan m ap ka remèsye nou, m ap di nou, m ap remèsye nou an global. Yon sèl mèsi al vo pou nou tout. Ede m kontinye pataje, ede m kontinye like, kontinye abòne, m ap di nou mwen renmen nou. I love you tout fan mwen yo, m renmen nou anpil, banm kite nou enjoy ti video a. Gen bagay! Ti video a ansanm avè m. Si yo pa gentan nan wout ap mache sou nou menm se chans. Pa gen youn nan nou la k manyen zam deja. Li te mèt on sèl fwa. Mwen m pas. M konn tire wi, m tire deja. Fèmen bouch ou la Ricky, ou pa wè granmoun ap pale? E pa timoun ou ye? Non frè Eric, m pa dakò avè w. Wè la, s on kesyon de vi ou de mò. Pandan n ap priye, pandan n ap mande Bondye gras nan kè nou, men tou, fòk nou fè aksyon. Lè Moyiz ansanm ak tout. Men mezanmi gon bagay nan video a m pa konprann bagay m pa konprann nan vraman vre bandi a di pastè a soti vin jwenn li men nèg yo pat vin pou pastè a nèg yo te vin pou Ricky avèk tout manman Ricky men poukisa yo oblije e pastè a yo vin atake avan non wè la m jwenn nèg yo fè pi gwo erè pou moun ou vini an al atake moun nan men pastè a menm li gen gwo gòl zam sa avèk landvi sa la a e zam nèg ki frè tir vrè tire yo toujou itilize lè yo pral nan gè yo kache sou do kay men gon lòt bagay ankò pastè a e ou menm ki pa ap resite priyè a men gon bagay ou fè ke m pa renmen sa w fè ke m pa renmen an ou pat gen dwa pou te mete Ricky pi ba ke ou. Ou met Ricky anba, menm wal gentan kouri, wal moute jis anlè. Van an vre, ou gen lanvi vre nan zam ou an, men ou pat dwe moute anlè. E jis rete anba tou. Ret yon lòt kote, ou met Ricky anlè, ou menm ret anba. Ah, sa fè m santi la, ou gen yon ti jan, ou t on ti jan pè. Èske se vre li te pè menm jan, èske se vre jan m di a e konsa l ye li te pè vre? Paske la, si l mete Ricky ki pa gen kenn priyè, pa konn kenn anyen, men ki konn manyen zam se vre. Paske Ricky abitye manyen zam, men jan pastè a kenbe zam sa la, m pè bib la la. M ap chache la, m pè kote l met bib la. Paske l di bib li a ap anba bwa l, epi tou zam li ap lan men l. E sa, Bondye di, e veye priye. Baton Moyiz la, e li menm ki te fann lanmè a pou l te sove. Ha! Ay lon gwo pawòl. Sa son gwo pawòl. Men, pastè a, w abiye byen bèl, byen chè vre, men, ou gen anpil piwèt anba pye w. Ou menm, ki rive sou chanèl la kòm premye fwa, m ap di w abòne, like, epi tou pataje. Toujou aktive ti klòch la pou nou pa rate youn nan videyo m ap lage yo. Ou wè lè w moute, ou jis ban m yon like, epi tou ou kòmante, ou kite yon bèl ti pawòl mwen, menm kote joure m, m ap toujou di e pa fòt ou, e paske memwa w kout. Tout moun k ap joure yo memwa yo t kout. Men, si se konsa yo t ap di a, yo pa t ap joure. E jis rete la avè m. Silvouplè, an nou fè yon sèl fanmi an. An nou abòne, an nou pataje, an nou like, an nou ede ti jèn nan. Gade pastè a anlè a. Men pastè a, men djaz la. An nou kite, m kite, m kite l avè nou pou nou tande kouman Sabibi pral mande pastè a lòd. Wi, ban m lòd la non. Ban m lòd pou m fè mèvèy, pastè. Oh Bondye. Se ou m ap tann wi. Tann dat sa w kite misye ap radote konsa. 2. Dieu est notre refuge et notre bouclier. et il nous protège contre toute forme de danger. Tou. Gen yon bagay ki kache anndan kè videyo a la, m pa kwè nou ko wè l non. E Moron kouman l pral fini? Men, ti mesye sa yo, yo pa pran lan bal. Paske m chonje lè yo t al dèyè malfektè a, Aria te kraze motè machin nan. Nèg an wouj la te fè 2 lan sòlda l yo, 2 lan taliban l yo tounen chwal, yo te rale machin nan pou yo te ka ale avèk bòkò a. Tout, Aria te tire ti bal, anyen pa t fèt. Nèg sa yo pa pran lan bal. Men, èske se priyè a pastè a site a la ki nèg yo oblije pran lan bal? M ap di nou, wè pastè, pastè, on nasyon pi gwo dyab ke menm bòkò a. A fè m toujou di nou, pito nou pa pè bòkò, nou pè pastè. A pastè, pa gen moun ki ka vin jwe avèk pastè. Depi w wè sa w ap fè a ou konnen Bib la, ou konn Bib la, ou di tout ti, tout sa moun nan fè w di l krèk ti bèf. Pastè a fè yon dènyè kou ankò, lè l ap antre anndan kay la, l kite pòt la gran ouvè. Pou l kite pòt la ouvè? Pou l kapab jwenn kouman nèg yo ap antre. Si pòt la fèmen, yo pral vole pase sou tèt mi. Se yon bèl pawòl li ye. Waw! Ou menm ki ta renmen wè si tout nèg yo mouri, sa pa sa k rive pastè a, e jis abòne like, pataje pou n ka jwenn plis bagay. Ou wè lè ou moute, ou abòne, ou aktive ti klòch la, depi m lage videyo, w ap jwenn li an premye e ou p ap janm rate ni youn. W ap toujou renmen tande ti analiz yo. Analiz pa m mwen menm m ap fè, m panse nèg an wouj la, lè l vin pran nouvèl, tout nèg yo pa ka mouri. M kwè gen nenpòt 4 nèg ki pati la, 5 nèg. 3 ka mouri oubyen 2 ka mouri, men rès yo ap kouri. Lè l di nèg an wouj la, men kote yo, men kote y al fè kou a, kou a pa bon. Èske e Nikita k ap pran leve pye l vin pati dèyè nèg yo pou l konnen oubyen kiyès k ap leve pye vin pati dèyè nèg yo? Kyèt! Yo tire kalash. Mesye kalash pran bal mesye mete nou an pozisyon. Ou pa wè? Ou pa wè kòman pòt la kraze? Ebyen se nèg yo ki kraze l konsa. Nèg sòlda nèg an wouj la te voye dèyè m yo. Gon verite t kache anndan kè videyo sa, lè wap gade wap gade nèg an wouj yo, nèg an wouj yo toujou mouri lèd, M chonje gon premye fwa kot ou wè Aria kanpe la yo te vin dèyè l la deja. Men lè sa tou si yo te pran Aria, Aria tap pase anpil mizè wi. E lè sa Aria te gen anpil pitye pou yo. M chonje lè Aria t ale sove Ricky a. Aria te met tout andòmi pou l te ka sove Ricky, li te bay tout bal. Men lè a si l te vle tiye yo, li tap tiye yo grenn pa grenn. E li pa te deside touye yo, li te kite yo viv. Men kounya la, ki moun ki vin pi gwo èlmi yo la? E Aria. Èske se vre? Èske se vre lè nèg an wouj la vin aprann ke Kalash gentan tonbe e lòt sòlda yo toujou lan batay epi tou Rache kapab mouri? Si e vre, Aria fè avèk tezen fè sa yo konnen an pou yo touye Rache. Lè nèg an wouj la vin jwenn konn tout bagay sa yo, èske pwoblèm pap pi rèd pou Aria? Nou poko konnen. E mwen menm, daprè analiz mwen, Aria genyen pou l pase anpil mizè tou. M santi Aria genyen pou l al sove nèg an wouj la, Si nèg an wouj la gen dwa sove, men y ap pran Aria. Men m panse nèg an wouj la, pou ponyèt li gen, si l arive la, e a ti Aria menm, nèg an wouj la t ap fè ti Aria. Men, yo di w pi piti pi rèd. Nou poko konnen. Ou menm ki ta renmen konnen plis, ki ta renmen wè plis, e jis abòne, like, pataje. M ap kontinye salye nouvo abòne m yo avèk ansyen abòne m yo. Ou menm ki pral abòne, ou menm ki poko abòne, depi w sou chanèl sa ou wè videyo sa, m ap di w Fè travay la mwen silvouplè abòne paske la wap jwenn analiz wap jwenn anpil bagay paske Aria ap met bagay nan men nou ann tande avèm istwa Aria kotel te sove fè lè yo te barel anndan la. Men vye kay la ret atè a. Sa y ap di k rele manman m lan m pa konn kote l ye. Men pou sa l t al vann mwen an. Men se rat se filanasi k ap dòmi ladan l. Jou swa depi lè nèg yo te antre anndan an, yo te pete pòt la, m pa konnen si yo te jwenn li, si yo te pran l, kisa l devni, kisa yo fè avè l. Tèt chaje. Bagay yo anpil wi. Ki wout ou fè la? Ou wè, la fè m santi ke Tezen pa move moun. Tezen pa move bèt. Si w wè malfektè a te arive koupe cheve Tezen pou l te ka tire fòs Tezen, ou wè Tezen vin rive lan moman sa la, ou wè l pa janm sove, e l toujou la ansanm avèk Aria, sa fè m ke m santi Tezen a move moun. Epi tou, m chonje lan videyo lè Tezen t al di Ricky li pwal sove malfektè a, Ricky te ouvè bouch li, li te di Ricky non. Ricky te di Tezen non, pa al sove malfektè a, paske malfektè a p ap kite w sove, ap li p ap lage w, malfektè a ap touye w. Ou wè Ricky, Ricky s on move moun. Sa tou fè m panse ke pi devan Ricky ka vin jwenn avèk zo grann li, paske si Aria te jis mete pye l nan dlo pou ou, mete foure men l nan dife pou ou, ou menm kounya la, lè pwoblèm pa l la, ou pa kanpe avè l, pi devan, Bondye genyen pou l fè yon bagay tonbe sou ou kantmenm. Men, e pa sa nou ta renmen. Ou menm ki panse menm jan avè m, jis kite sa pou mwen lan yon kòmantè. Toujou esplike m kisa w panse. Di m kouman w ta renmen feyton an dewoule, kouman w ta renmen feyton an mache. E m konnen gen anpil moun la k ap di m yo renmen Aria, yo renmen Tezen. Si n renmen Aria, n renmen Tezen, fò n ka renmen bòkò a tou. Paske si w wè nou ka jwenn Tezen la nan moman la, e akoz de bòkò a. Lè Tezen te vin bay tèt li pou Bibi, pou l te sove, pou l te sove Ricky tout mesye dam yo, Tezen pa t vini pou l te rete non. Aprè l te gentan konnen l te gen priyè, l te ka ale wi. Bòkò a menm ki te sou men l, sa bòkò a te arive fè? Bòkò a te oblije koupe cheve nan tèt li, met tèt li tou, paske fòs li a e nan tèt li l te ye. Aprè l fin retire cheve a, l pran cheve yo, li pran anpil nan fòs Tezen an tou. E afò jounen jodi a, lè y ale al pran bòkò a, lè nèg an wouj la al pran bòkò a, Tezen oubli pa t ka fè anyen pou li. Lè Tezen a menm fòs Tezen an ankò yo itilize ansanm avèk fòs bòkò a pou yo pran bòkò a ankò. Tezen di m pa ka fè anyen pou li Aria, paske menm fòs mwen yo, yo menm ankò yo itilize pou yo pran bòkò a. M ap di nou waw timoun, bagay la bèl. Mezanmi, bagay la, bagay la koumanse bèl. Gade dwòn, gade bèl ti bagay k ap pase non. Waw, ban m kite nou tande ansanm avè m. Ah gen bagay wi. Epa w gen drone tou. Drone sa bon. Li ka vole. Lè fini kot zam yo. M manke wè zam, m manke wè bal. Pa bliye m di w fò m fò m monte bay yo. Fò m ranje zam yo. Nou pa ka atake nèg yo a zam òdinè. M tande yo pa pran nan bal. M pral wè sa. Ou tande sa Tezen di, èske Tezen ap arive trayi ni Aria, ni bòkò a? Non, m pa kwè bagay sa. Men, si w wè Tezen gen dwa rive l di konsa, l ap moute zam yo, paske l tande yo pa pran nan bal, se moute zam yo. Bon, se jan m wè a la. Kòm, nèg an wouj la gen anpil, anpil bandi wi. Si e jan m wè a la, pastè a koumanse ap touye, e nèg an wouj la ankò vin ap, nèg an wouj la, lòt nèg ki ansanm avèk nèg an wouj la, pou Aria ta rive sou yo, pou al tire yo. Mezanmi! Heyy! Jwèt la di. Bon, a, Tezen pa konn ki pren yo mete, nèg an wouj la mete sou nèg li yo. Li di li pral moute bal la. Se lè l moute bal yo, nèg yo pa pran. Heen, pral gen rèl wi. Si yo moute bal yo, nèg yo pa pran, pral gen rèl. Bon, Mikita, m pa renmen pou lè Tezen ale a pou l ta kouri mouri. Paske m ta renmen e e Kalanri ta pou di Mikita li touye Kola. Pae m sonje Mikita te di Kalanri pou l touye Kalash pou li. Si l ta di li touye Kalash, èske Mikita ap peye Kalanri? Nou poko konnen. Oubyen m ki ta renmen konnen si Mikita ap peye Kalanri. Si l ta di li touye Kalash, e jis abòne, like, pataje. Ou menm tou ki ta renmen konnen si Rache ap mouri, e jis abòne, like, pataje. Paske yo fè m konnen Jan m ap gade analiz la la, m wè gen anpil bagay ki pral fè. Èske nèg an wouj la li mèt e zòrèy malfektè a l ap manje, nou poko konnen. Tout lide m di m, nèg an wouj la, deprè analiz pa m, nèg an wouj la ka gon bagay ki vin di l Aria ap rive sou li, Tezen ap rive sou li, li kay tire malfektè a kote li a. Si li tire malfektè a, èske li pa kapab vin pi difisil pou Aria avèk Tezen? Nou poko konnen. Ou menm ki ta renmen konnen jis Di m non, dwòn sa bon, li ka abòne, vole? like, pataje, O wi, aktive ti kòman l klòch pa la. bon an? Lè Pou n fini ka met zam yo bagay nan lan bwat ki anba tab la wi. E gè l ye tonton, Ok e gè Tezen. l ye, gè, Ban gè, m gè, esplike gè w plan nèt. batay. Vin pale w silvouplè. Men mwen wi pas. Tande non, èske moun yo vini deja? E pa moun ou te gen randevou pou te soti ansanm avèk yo a? Wi. Wi, yo vini wi. Yo vini lontan sa. Tankou jan.